Lage? Hein? Live? E nou salye tout moun k ap gade nou la, e jisteman sou YouTube. Nou te anonse n ap live depi 9 è, se konsa sa te anonse, men malerezman, e nou konnen kòman pa bò isit ye, tanto lapli ou rive a kèlke mèt, epi ou wè devan sèk. E men la nan espas la, nou nan Douce Lounge Restaurant, jan nou ka wè l nan do m lan la, in the background. Donk nou nan e meet and greet e autour de video release party Slow Down ke Florence sòti resaman, apèn yon semèn. Donk nou salye tout moun, nou diw byenvini, epi pataje, epi rete tande, swiv, e si toutfwa gen de kesyon nou kapab poze nan ti seri d'entrevue ke nou pral fè la ansanm avèk Flo byen rapid. Nou di eksklizivite, lè nou di eksklizivite nou vle pale de depi lè ke Florence demare ansanm avèk Love and Hip Hop, li poko janm pale nan okenn medya, li poko janm di on mo nan laprès, spesyalman laprès ayisyèn. Donk se rezon pou lakèl ke nou anonse sa depi yè sou paj Instagram Florence et Loutche, sou paj Instagram pa m, Fredly Jean Baptiste. Donk nou te gen posiblite pou nou te okouran de antrevi sa. Donk Flo, m salye w, m ap di w bonswa, kòman w ye? Bonswa, m ap salye tout fanatik Fredly Jean Baptiste ki branche avèk nou, m ap salye tout fanatik Florence ki branche avèk nou aswè a tou. E mwen byen mèsi, ou kapab wè trè byen. Kòm dabitid. M anfòm, tout bagay ok. Donk m espere ke nou pral pase yon bon ti moman ansanm aswè a. E men se sitou otou de nouvèl chanson sa ki se Slow Down ki sòti resaman. E jiske la rien à reprocher pa rapò a e nonb de views ke mizik la gentan genyen e sou YouTube, jan ke moun yo gentan resevwa li. E resaman pèfòmans ke w te bay e Boston, it was perfect. Oh, thank you. Yes, you were there. Yeah, exactly. Wi, vrèman. Donk, Flo, kòman w ye? Kòman sante w ye? Ban nou sur le plan musical, sur le plan personnel, familial, kòman sa ye pou ou menm? Ebyen, gras a Dye, nan syèl lan, tout bagay ap mache trè, trè, trè byen. Ok. M kapab di fanmi m anfòm, pitit mwen anfòm, biznis mwen ap mache. Ou vle pale de Sirèt Kosmetik? Sirèt Kosmetik, Riske Koleksyon, konnen m te fèk ouvè yon beauty bar, Riske Koleksyon, ki sou Miramar e 441. Sa ap mache trè byen, yon trè bèl studio bote ki gen yon bar ladan l. E anndan l tou w ap jwenn tout pwodui Sirèt Kosmetik yo. So, tout biznis yo ap trè byen mache la. Fouchèt restoran tou ap mache byen. Fanmi m, pitit mwen, mari m, e karyè mizik mwen, acting mwen. Voilà, sur le plan professionnel. Everything is going good. In the name of Jesus, I can say that I am blessed. Ok, that's great, perfect. Yes. Kounye a la, nou, an nou yon ti kras rete sur le plan professionnel. Yes. E pwofesyonèlman palan, nan ane a, m kwè w sòti anviwon 4 a 5 mizik, e Souke avèk Maestro, e Banm Tout, Banm Tout avèk Steve J. Bryan, e ou fè remix sou li, e Slow Down, Dekonekte, avan Slow Down. Slow Down se dènye an dat, men avan Slow Down se Dekonekte, nou gentan sou 4 mizik la. Yes. E pa gon senkyèm non? Nou ta sipoze gon senkyèm, men staff mwen still ap deba si pou n lage l kounye an, paske Slow Down tèlman ap mache byen. Yeah, yeah. You know, e se Slow Down ki pral pèmèt nou crossover nan market ke nou vle ale an kounye an. So nou vle ba li tan, ase tan pou l fè chemen l, pou l fè wout li. So fò mizik lan yon ti kras respire. Exactement, paske se yon single pou mwen ke mwen fè pou kont mwen. So nou vle bay tout moun yon chans pou yo jwenn Florence k ap byen depoze sou yon track pou kont li. Paske next pwojè a, nou konnen ke, m pa konn si nou gade Love and Hip Hop, mwen te anonse ke m gon nan studio avèk Ray J. Oh, that's great. Yes, thank That's you. great. So that should be our next project. So nou poko vle lage yon feat kounye an. So nou vle jis vle kite Slow Down fè wout li nan moman. Yes. Enteresan. Donk, nan on sèlman yon ane, swa 12 mwa, n ap gen anviwon 4 a 5 mizik avèk Florence. M panse ke chif la li ase rezonab, a rezon de on mizik chak 3 mwa, 4 fwa 3, 12, on mizik chak 3 mwa, ki pa mal ditou. Donk m panse sur le plan musical, sur le plan professionnel, jusque là, rien à reprocher par rapport à nonb de tan ke ou pran pou sòti mizik yo. Yes. Ok. Donk, an nou rete kounye a nan Slow Down. E nou wè genyen anpil amelyorasyon ki fèt tan sur le plan studio e aranjman mizikal, tèks, etc., nou jwenn on lòt Florence. Èske ou kapab ban nou plis ide pa rapò a sòti mizik sa, kòman travay yo te ye, kiyès ki fè kisa nan mizik Slow Down? Bon, nou kapab di ke nou jwenn yon Florence ki grandi kounye an. Yon Florence ki te prè pou l te aprann. Li te chita pou l te tande staff li, staff li ki ap coach li. M kapab di w m ap remèsye tout staff mwen ki fè anpil travay avè m. Nou gen Ti Harold ki nan staff mwen, nou gen Becca ki nan staff mwen, nou gen anpil moun ki nan staff mwen, Loudas. Staff management mwen an superb e nou kapab di lè nou rankontre avèk yon producer ki se one of the top producers kòm Mikaben, se te just yon ekla. Ok, mete staff mwen avèk Mikaben ansanm, all together, travay ki vin fèt lan, se te superb. So, se ke mwen te chita pou m te tande e pou m aprann. E m panse nan lavi, tout sa w ap fè, ou sipoze kapab ouvè zòrèy, ouvè zye w pou w aprann. So, se sa ke m te fè ki fè kounye an la, n ap jwenn yon new flow. Lè w di new flow, ou vle pale de kisa? Lè w di new flow. Music wise. Ok. Ok, music wise. Ok, kote ke n ap jwenn yon flow ki konn kote ke, ki wout pou l fè kounye an. M santi ou plis, pou moun k ap gade nou yo la, m santi on Florence ki plis an konfyans pa rapò a Florence ke m te konnen 2 a 3 zan de sela. M jwenn on Florence ki bokou plis rasire sou li menm, ki gen plis konfyans nan li menm, e m kapab di ki yon ti kras met grif li deyò tou. Paske à la guerre comme à la guerre. That's it. Resaman lè w ap jwe Boston, m ap gade, m di, oh, se pa Florence ke m te konn avan, ki te vrèman e trè rezève, trè kòmsi fèmen sou li menm, kòmsi m ap gade on stage, m di, yo, se on Florence konsa ke m te expect on stage. Men kounye a ou jwenn Florence artiste, l'artiste, ou jwenn Florence El Luce. Se sa ke anpil moun konfonn. Lè mwen fèk sòti, mwen sòti kòm yon femme d'affaires. J'étais tout simplement Florence Duré. Ou konprann? Madan marye an, manman twa timoun yo, Florence Duré, c'est pour la maison. C'est pour la maison. Pour les enfants, pour la famille. Et accompagné avec Flo the CEO, qui était the businesswoman. Ou konprann? On femme d'affaires ki t ap jere biznis li. Men kounye an la, de moun sa yo vin bay yon atis ki se Florence El Luce. Florence El Luce is not Florence Duré. Florence El Luce is not Flo the CEO. So kounye an la, ou chita la w ap fè yon entèvyou avèk Florence El Luce, the artist, ki ap entwodui mizik li. Lè w wè m sur scène, ou rankontre Florence El Luce. C'est pas la même chose. Èske w konprann? Kan w rive lakay ou, depoze chapo sa, epi w jwenn mari w, ou jwenn timoun yo. Vwala. Anpil moun gen de fwa, yo vle fè w konprann ke se ke se yo, kòmsi yon mas ki tonbe oubyen ke se pa menm moun nan, li t ap bay manti, li t ap vann yon lòt moun. Men jamè. M pa t janm entwodui tèt mwen kòm yon atis until ke m vin pran mikwo. Pou m di, bon, you know what? Now you have an artist. Men kisa k sisite w? Pandan, tande, tande. Pandan w vin sou sa ansanm avèk nou, kisa ki sisite w ki di, bon, ok, fòk Florence gen mikwo nan men l, fòk Florence chante? Fredly, m kapab di w, se yon bagay ke m te toujou renmen. I always like that. Se sa k fè m te nan pwodui, nan bagay kosmetik, m vin fè yon liy kosmetik, m renmen fashion, m renmen mizik, amò, se yon bagay ke m te toujou renmen. E, but m pa t janm vrèman te pran opòtinite sa, because mwen te plis rete nan business. You understand? M te vin antre isi, mwen al lekòl, apre sa m antre nan business school. So I was really focusing on business. But now that I had the opportunity, mwen te gen fan base lan, m di, why not? Yeah, you can use them. Go for it. I can use it because I was doing modeling. M te nan lekòl modeling from the time, from I believe I was 13 when I was in modeling school. Wow. Yes. 13 years old, I was in modeling school, Barbizon. Okay, so I wasn't always into these things. So, ou te toujou enterese nan koze entertainment, nan koze business, nan koze showbiz. Yes, always. So which means now that I have the opportunity, I take it and I'm gonna run with it and I'm gonna make the best out of it. That's great. Flo, jodi a la, e genyen, e m ka poze w kesyon sa, pandan ke nou ap itilize platfòm Fredly Jean Baptiste la, ka y konpri Florence Luce. E lè Florence resaman te jwenn opòtinite oubyen ankò avantaj pou te fè pati de ekip Love and Hip Hop la, e dans un premier temps te gon tèks ki te sòti e ki te mansyone Florence comme étant Queen of Compas. Ke nou te di bon, sa peut arriver, gen dwa se redaktè an chèf la, gen dwa se moun ki ekri atik la, epi ki petèt ekri Queen of Compas, men par la suite, nou vin jwenn Florence ki vin di, ok wi, I'm a Queen of Compas. So, kòman w ka eksplike sa? Paske mwen menm, mwen menm off the mic, mwen ansanm avè w, ou te ban m kòmsi de detay ke ki te konvenk mwen. M pa di w oblije bay tout detay yo, men m panse bay yon minimòm pou moun k ap gade nou yo la, lè w di tèt ou kòm etan Queen of Compas, kisa sa vle di? Ok, n a fè l senp. En peu de mots. Very simple. Very simple. Great. Antanke yon Ayisyèn ki fèt ann Ayiti, nou konnen ke mwen nan yon show, yon reality show, ok, ki se yon reality show ameriken, antanke yon Ayisyèn k ap pouse tèt li to cross over nan market ameriken an, m te vle tou pwomote kilti peyi m. Ok. Tu comprends? C'est clair? Wi, jusque là. Ok. Ok. M te vle tou pwomote kilti peyi m. Kòm yo ban m non tit, yo ban m tit Queen. Ou tou di, you know what, poukisa w pa itilize li? Itilize something. Yon bagay ke lakay mwen pwodui. Yeah. Ki se konpa. Yeah. Se la m ap pran konpa, m ap pwomote l pandan ke m ap pouse tèt pa m tou. Ok. Men kounye a, gon pwoblèm, moun yo di kòmsi le problème se tankou Florence pa konpa, kòmsi why se Queen of Konpa, kòmsi se. Men lakay nou pwodui konpa, l pwodui voudou, m te ka chwazi voudou tou. Yeah. M pa oblije vrèman. Men an pati se plis konpa ki. Yeah, ki fè, yeah. Lontan n te ka di rasin. Tout moun ap tande konpa, tout moun enjoy konpa, se konpa ke anpil moun konnen. Yeah, mizik sa ki idantifye nou. Egzakteman. Yeah. So m panse. Bon. Te ka chwazi sa. An nou kontinye. Flo, e nou pral pale de slow down, men avan nou pale de slow down, mwen genyen resaman yon videyo k ap tounen sur les réseaux sociaux, e sou Facebook, sou entènèt la. E resaman ou te sot jwe aparaman, epi on dirait que Nu Look t ap jwe nan menm sware sa, epi ou te pase bay Maestro Arly Larivière yon love, kòm ou se modèl, ou jwe wòl aktris nan yon videyo avèk Arly Larivière, Nu Look, etc. Donk ou estime ke sa te vo lapèn pou te pase pou ba Arly love la. Men m pa konnen èske se yon mezentèpretasyon oubyen fason ke w te entwodui sou stage la. M pa konnen si w gen. Bon, sa k pase sur scène nan, se ke m monte avèk yon vitès. Ok. Ou pa t slow down. M pa t slow down ditou. Men m konnen gen anpil moun ki ap, sa pa t fè kè yo kontan ditou, sa pa t fè yo plezi. So m ap eskize m devan tout moun sa yo ke sa pa t fè yo plezi. Se paske avèk anpil kontantman, mizik mwen deyò, mizik mwen ap byen mache, mizik mwen ap pèse, kote l sipoze ale, ou konprann, mwen gen de gran interview that's coming up next week. I'm super excited. So m ap kouri avèk, thank you, m ap kouri avèk yon vitès. M pa slow down ditou. Next time you have to be slow down. I have to slow down. So, m pwomèt fanatik yo, that's not gonna happen. M ap slow down. Yeah, lè w moute sou stage la, ou konnen w slow down. I'm definitely gonna slow down. Ou tann epi pou tout bagay fèt. Yes. Trankilman, lantman, pezibleman, right? Definitely. Next time w ap slow down. Nou pwomèt fanatik yo sa. Definitely. Ok, so next time, Florence moute on stage, swa avèk Nu Look, Arly Larivière, swa avèk Steve J. Bryan, resaman nou te byen fè l Boston. Yes. E swa avèk nenpòt atis ke ou featuring ansanm avèk li oubyen Blaze One tou. Donk, ou pwomèt moun yo ke w ap slow down. Non, fanatik yo konnen Florence la k ap pral a vitès sa, se pa regular Florence lan. So yo konnen Florence ap slow down. Don't worry about it. It's not gonna happen. Dire twonpe w vre avèk sè w? Pa avèk sè m. Si w ap gade byen, ou pa t gade show a. Li twonpe w avèk kiyès? Mennaj sè m. Li twonpe w a mennaj sè w? Wi. Li twonpe w pou tout bon? Men bien sûr, it's a reality show. Wow! Yes, it's a reality show. E sa k pral pase aprè? A men swiv show a w ap wè. Lundi, se chak lundi a 9h. Chak lundi a 9h. Donk, ban nou ti VH1. VH1. Kòman sa ye? E kòmsi premye eksperyans, se Florence nan yon reality show, e se pa les moindres, Love and Hip Hop. E èske ou ka ban nou yon ti detay de parkou Florence pandan e avan e pandan e Love and Hip Hop? M kapab di w eksperyans Love and Hip Hop lan, li vrèman difisil paske you have to put your reality out there. You understand what I'm saying? Kòmsi you have to sell the reality of your life. Yes. So people get to know a lot of things that About you, about your family. You might be not, like, you might not be comfortable to talk about. You understand? Yes. So, yo pral konn anpil de fanmi w, de vi w, de biznis ou. Nou kapab wè yo te la nan grand opening mwen, yo pale avèk business partner m. It's like they wanna know my reality, everything that's going on with my family, and you know, it's Love and Hip Hop. So they really dig into my love life, and they also dig into my career. Ou kapab wè yo te prezan lè m t ap fè mizik avèk Mika, how I felt, they want emotion, they really want you to sell your reality. So it's a very tough experience. Yes, and it's the first time. Sometimes it's not comfortable. How do you feel? But at the same time, I feel good because my fans get to know a lot more about me. That's great. You understand? What else? It's not a problem. That's why when I got the contract, I was like, you know what? I could definitely go for it because my fans, that's the way to stay connected to them. You know, if I can give them more and more and more, maybe we'll be more connected, you know? Yeah. And like that, I'll be able to push myself and not just use the platform to sell my reality, but also use the platform to take me to the next level, because that platform is definitely gonna help me to cross over. Oh my God, I'm sorry. E mwen renmen sa, listen, mwen renmen sa, paske ou mete, it's okay, it's okay, listen. Mwen renmen sa, le fait que ou add, kòmsi Mikaben, Yes. e m pa konnen nan next episode k ap vini yo, Yes. e kiyès k ap next, Yeah, e exactly. ki lòt atis, pa egzanp, w ap ba yon exposure byen rapid, paske sa vle di anpil. I mean, Gen moun ki dwa pa fè l. That is the same thing that I'm trying to tell you, lè mwen di w konsa ke I try to promote my culture. Nan pwomote kilti mwen ki se konpa, you see Mikaben. Exactly. You understand? And you can see many more. Okay. Maybe soon, very soon. Because at the end of the day, I need all my Haitian support to take me to where I need to go. Because se la mwen grandi avè nou, se la mwen kòmanse avèk nou. Ou konprann? So se tout moun, tout Ayisyen an jeneral ki sipoze mete men nan pat lan pou pouse m. Look how Cardi B made it. From Love and Hip Hop. Yeah. Malgre l te popilè, se vre, but at the same time, platfòm nan te ede l get to the next level. Yeah, So at the same time, si nou gon Ayisyen k ap fè bèl efò, k ap bèl travay pou nou, tout moun, nou sipoze anbrase pwojè a, e paske tout moun ka pase ladan. Ok, ok, ok. Donk, ou panse ke sa, se on plis ke l ye pou ou menm, on plis ke l ye pou kilti ayisyèn nan, on plis ke l ye pou lòt atis k ap gen pou involve nan Love and Hip Hop. Tou kòm nou te wè Mikaben semèn dènyè, petèt nan jou k ap vini yo ka on lòt atis, e pa sipriz, pa anchantman, nou wè nan Next season, then you never know, you can see many more. Ok. Flo, pou moun k ap gade nou la, e di nou, what's your goal? My goal is actually to cross over right now. I'm really looking to cross over into the American market. Yes, I can say that m gentan cross over, but at the same time, m vle pou m ap pèse, continue ap fè lòt mizik, e to be at the BET Award, you know, at the MTV Award, m ap winning Grammys and everything. Yeah. Yes, I want to take things to the next level. Yo. Featuring with Beyonce, featuring with Nicki Minaj, Cardi B. Wow. You know, making good money. E ou pare pou sa, right? Oh yes, I'm definitely ready for that. Are you sure? Ou kapab wè sa, wi, yo trè pare pou sa. Bon bagay. As you can see, my first American release song, it's a great hit. Slow Down, kòm nou ka gade, m espere ke Leroy, e m ap salye k ap fè manèv teknik yo, e m ap salye tout moun k ap gade nou yo la, m espere ke sou bò goch mwen, se sa? Sa se bò goch mwen. Ke n ap gade la, nou wè meet and greet, video release party, e this Wednesday, donk Flo ki sou bò goch mwen, Love and Hip Hop Star, Florence El Luce, m pa wè Slow Down nan la ditou non. Bon. Non. M pa wè Slow Down. Bon, nou la nan kad, nou la nan kad, e m pa t pote twòp atansyon sou sa. Malerezman, m pa wè Slow Down nan ekri la. Oh, it's all over, all around. Where? Oh, ok, ok. Nan flyer a li ladan l, men pa kont, nan banè a, y a pas de slow down. Donk, nou la nan kad e video release party Slow Down ki frèchman sòti anviwon semèn. Yes. E avan yè m t ap gade li, li te a 400 e plis. 470. Ok, e jodi a, 500, 500 prèske a 500. Donk sa va vini. Half a million. Ok, au fur et à mesure, e sa va pran du champ au fur et à mesure, sa pran echelon pou li pran. E Flo, m te konn remake tankou e semèn, mwa anwo, anwo, anwo yo. Ou konnen m ap fè ti bagay pa m tou. M te konn wè mesye Duré souvan ansanm avè w e tout kote. Boston, l pa t ansanm avè w. M poko wè l nan perimèt la la a, paske nou la depi de trè to mwen menm avèk Leroy. E where is he? Mesye Duré, Marlon. Mesye Duré, my husband, he's here, li la. Nou konnen ke nou wè, n ap gade show a, pa vre? Yeah. Ke nou wè pa fin twò gen. Pa fin twò gen kisa? M pa konnen non. Amitye antre nou, paske show a, lè m vin aprann sa m aprann yo nan show a. Yeah. E sa fè m fache. I'm mad, I'm upset. So I'm still thinking, what's going on? Ok. E kisa w pral gen pou fè? What you gonna do? I don't know, you just have to watch the show. You just have to watch the show. M pa ka tann, m vle konnen ki zen k pral gen. Nou vle zen. Si se ou bezwen zen, m sou perfect platform pou pran tout zen yo. Se VH1, 9 è, chak lendi. Chak lendi. W ap pran tout zen yo, Fredly. You get to watch everything about my relationship. Great. Aprè Slow Down, ki lòt pwojè ou genyen, videyo, mizik? Èske Florence gon pwojè d'album? Paske non sèl ane ou sòti e 4 mizik, 4, 5 mizik, e on pwojè d'album, si wi, se pou kan? E èske ou gen sa nan tèt ou deja? Bon, staff mwen, nou te pale de sa, mwen menm avèk staff mwen te pale de sa, nou plis anvi sòti yon EP. Ok. E that would be for next year. And my next project again is, I'm in the studio avèk Ray J. Nou gon mizik n ap fè ki rele Sak Pase. Ok. So that's gonna be my next project. Mwen renmen Sak Pase a. Wi, n ap boule. Sak Pase. E mwen gon sipriz tou ke m pa ka vrèman pale de li. So petèt kòmansman novanm nan la, next week, n ap jwenn sipriz la. N ap jwenn sipriz la, ok. So far. M ap feat sou yon mizik, yon mizik yon moun. On atis ayisyen. On atis ayisyen. On ikon. Non, on atis ayisyen. On ikon. M pa sa ou pa t pale sa avè m off the mic, semèn anwo anwo. Non. Arete sa. Nope. Bon, m panse gen anpil sipriz ke e Flo pare pou nou e nan jou k ap vini yo la. E pa bliye nou nan e Douce Restaurant and Lounge, donk se la nou ye, kote ke e gen anpil fanatik ki la, k ap fè, k ap enjoy, gen anpil fanatik ki vin la, e k ap fè foto, ki pral gen pou, e Florence pral gen pou l siyen e postè pou yo, e ki pral gen pou fè foto ansanm avèk atis la, e gen plizyè lòt chèn, lòt medya entènasyonal ki la nan area ke Florence te gentan fè antrevi ansanm avèk yo. E gen ki la toujou ke l pral gen pou li fè entèvyou ansanm avèk yo. Nou p ap rete pandan lontan. M panse ke e meyè fason ke w ka rete konekte ansanm avèk Florence jodi a la, se atravè Love and Hip Hop chak lendi a pati de 9 è di swa. Epi sou Instagram li ki se Florence L Luce. Florence Duré. Florence Duré, Facebook, YouTube. Florence L Luce. Florence L Luce, e Twitter. Florence L Luce. Florence L Luce. Tout kote nèt depi n kòmanse ekri FLORE, w ap tou jwenn Florence lan moute epi w ap wè l gen ti e blue e badge lan, blue check lan ladan li epi konsa y ap ka konnen diferant aktivite ke w ap gen pou fè nan jou k ap vini yo la. E mwen ta renmen ajoute ke se pa sèlman gade videyo a sou YouTube. You have to stream it. Achte l sou iTunes. Achte l sou Spotify. We need to streaming, more streaming. Achte l, download li everywhere. Dexter, iTunes, tout major platform yo. Download it. It's not, this song is not just about the views on YouTube. You know, you need to stream the song. So you need to purchase the song on Share the link too. Yes, I will definitely share those links on my pages. So make sure ke nou rete konekte avè m pou tout pwojè sa yo. Tcheke paj Instagram mwen ki, ankò yon fwa, ki se Florence Duré, Facebook mwen, Florence L Luce, YouTube mwen, Florence L Luce, epi stream, download it, watch it on YouTube, Slow Down. Slow Down avèk Florence L Luce. Donk vrèman se yon plezi pou nou te la pou nou prezante ofisyèlman Slow Down jodi a la, donk nan Douce Lounge. Donk jan n di an, nou pa pral rete twò lontan paske efektivman nou sipoze gen lòt entèvyou ki pral gen pou fèt, Florence pral gen pou li fè. Donk Florence, m pa konnen yon mo espesyal pou tout moun ki t ap gade nou yo la, se kisa l t ap ye? M ap remèsye tout moun ki branche, k ap gade nou e m ap remèsye tout fanatik Florence k ap sipòte Florence. M ap remèsye tout moun, tout Ayisyen an jeneral k ap gade m. M ap di nou yon gran mèsi pou sipò nou. Mwen wè mesaj nou tout, kòmantè pozitif. M kontan ke n apresye Slow Down. Florence ap travay avè nou e m ap remèsye Florence ap travay pou nou, I'm sorry, e m ap remèsye tout staff mwen ki kanpe djanm avè m, ki fè ke jounen jodi an ke m kapab fè tout sa ke nou wè m ap fè jounen jodi a la. E ankò yon fwa, thank you, mèsi, mèsi avèk Leroy ki dèyè kamera a tou, k ap byen travay. Mèsi a Fredly, m ap di nou yon gran mèsi. Le plaisir pour moi. Dènyè kesyon, kesyon sa vini de Reggie a, ki se de la part de Leroy e k ap fè manèv yo la. E èske malgre ou gen mari ke tout moun konnen, gen lòt nèg k ap tcheke w? Repete kesyon an. Èske malgre ou gen mari ke tout moun konnen, gen lòt moun k ap tcheke w, lòt nèg nan lari a k ap tcheke, sitou pandan peryòd sa e yo konnen sa pa fin twò yes e ant ou menm ansanm avèk mesye Duré, donk èske gen lòt moun nan lari a e k ap bay ti tèks oubyen k ap eseye rapwoche de Florence? Bon, m kapab di w ke jiskaprezan mwen still yon fanm marye. Malgre gen ti diskisyon nan relasyon an, men sa pa vle di ke m pa Madam Duré. Je suis toujours Madame Duré. Ankò Madam Duré. Ah oui, yeah. Toujours Madame Duré. So ki vle di, m panse tout moun gen tout respè yo pou mwen jiskaprezan, paske m pa janm fè yon nòt sòti ki di ke mwen divòse. Ok. So. Si c'était le cas, ou t ap fè yon nòt pou di ke definitivman ant ou menm ansanm avèk Marlon, donk sa fini e. I would have to probably do that because of the show, but really I don't have to do that. Alò, entre parenthèses, yon egzanp, wi, si toutefois c'était le cas. Si toutefois c'était le cas, petèt nan show a nou te, bon, nou pa konnen gad show a tou. Ok. Ok, because everything is gonna happen on the show. Ok. But right now I'm still Mrs. Duray. Ok, so, e tout moun nèt e fon ti stay back. Stay back. Great. Mèsi tout moun ki t ap gade nou yo la. Mèsi platfòm e A Ton Alèz. Mèsi platfòm Radio Télé Solide. Mèsi osi a Impression Beauty Salon. Mèsi a Douce Restaurant and Lounge. Mèsi osi a Auto Familial e Auto Sales ki nan Boston. Mèsi a, m pa konnen Florence, moun ki te makiye ou, moun ki te. M ap remèsye official sponsor mwen ki se The B12 Store. M ap remèsye stylist mwen ki se Cassie Gilles Selcha. M ap remèsye makeup artist mwen avèk hairstylist mwen jodi an ki se Molani Beauty. Tout moun sa yo n ap jwenn yo nan Risque Collection Beauty Bar. And si nou bezwen fè nou bèl menm jan avèk Florence, m ap remèsye Risque Collection ki ban m bèl cheve sa. Li vrèman nice. Blonde. Yes. Li vrèman nice. Jan koulè blonde, jan li. Yeah. Thank you. Flo, on mizik, on pwojè avèk Rutshelle, sa pa tante w? Kòm relasyon ke, kòmsi m wè nou fè biznis ansanm, nou fè partnership ansanm. Yeah, I'm open to work with everybody. Yeah, on mizik avèk, on pwojè petèt à l'avenir avèk. Petèt à l'avenir, yeah. Ok, great. Se paske m wè nou gen de trè bon rapò, donk sa tou vini m a lespri. Ok, mèsi Florence, se te yon plezi. Mèsi tout moun ki t ap gade nou la. Ankò yon fwa, mèsi Familial e Financial e Auto Sales ki nan Boston. Mèsi a Impression Booty Salon, mèsi a Aton Alèz Radio, mèsi a Radio Télé Solide e DJ nou e ki toujou ansanm avèk ou. Misye se Danny Mix. Danny Mix ki toujou e prezan ansanm avèk ekip la. Danny, nou pral ba w posiblite pou frape paske nou te stop mizik la pou yon ti tan. E manager Betty, right? Manager Betty. Manager Betty e ki fè yon bon travay. Thank you so much, I appreciate you. Manager Loudas. Oh, konbyen ou gen? Ou gen plizyè. Youn pou chak. Yes, tout se staff mwen ki la. Staff, ok. Staff mwen konplè, chak moun jere yon depatman. yon depatman. Ok, enteresan. Petèt next time, m a gen pou m jere yon depatman. Mèsi tout moun, se te yon plezi, nou vrèman apresye sa. Epi, e jan nou di l lan, rete konekte ansanm avèk Florence Duré, Florence Luce, tout kote sou diferan rezo e sitou pa bliye Slow Down, li disponib sur toutes les plateformes de vente ou encore les plateformes en ligne. N ap jwenn li sou Deezer, n ap jwenn li sou iTunes, n ap jwenn li Spotify, Amazon. Donk ale achte l, tande l, pataje l, voye l bay tout moun. Epi laissez également des commentaires s'il le faut. Menm lè Flo pa reponn tout moun, men gon ti tan ke l ap pran epi pou l reponn de twa moun de tanzantan. Mèsi tout moun, c'est un plaisir. À la prochaine pour une nouvelle édition de Fredly Jean Baptiste Lakay ou Show a. Bye bye. Good.